Maestro Richie se nèg Okap parèy ou. E misye se yon batè tou. Se yonn pami bon yo. Ki fòs misye lè l ap jwe batri daprè ou menm analiz ou fè? Fòk mwen di w, mwen menm avè Richie prèske nou prèske gen menm pwofesè. Lè m di menm pwofesè, nou prèske tande prèske menm moun yo. E Richie, misye se yon nèg ki tande anpil Dave Weckl, yon nèg, yon batè ameriken. Misye tande anpil Dennis Chambers, anpil lòt gwo, gwo batè. M panse ke Richie se yon batè ki konplè. Misye gen anpil laten sou li. Laten misye vrèman. Konprann so, bagay sa, fòm sa, misye vrèman konprann li byen. E, I mean, misye se yon batè ki trè klasik, fò m di sa, m renmen misye. Misye pa frape senbal li twò fò. E misye metrize woulman lè l ap pral fè l, kòmsi misye vrèman fokis lè l ap pral fè sa l ap fè, gon definisyon egzakteman. E m panse misye, he's on point. He has everything. Gen tout afè l. Li just chwazi pou l pa kale senbal fò, sa se stil li. Chak nèg gen afè pa yo. Mwen menm m pa frape senbal twò fò tou. E menm yon ti jan ka frape maybe yon ti jan pi fò pase l nan senbal mwen, but se yon chwa. Men tout tan w frape lès, pa twò fò, li pi bon pou w gen kontwòl enstriman pi byen. Ou konprann? So, tan se yon nèg k ap frape la, you physical, kòmsi w ap frape kò w, kòmsi lè w fin jwe, w ap pral se dòmi pou w al dòmi, ou pa ka fè anyen ankò. Men lè w wè yon nèg chita la w ap jwe dousman. Ou konprann? That's nice. I love it. I'm the same way too. M pa jwe fò. Ou konprann? So, ou konprann? Ou gen dwa jwe yon ti jan, ou konn gon ti volim pafwa anplis ou ka bay, ou konprann? Ou konprann? So, men, it's good. I think Richie, you know, bravo pou li, man. I like him. Wo.